M nan ekip lanmou m. Chouchou ou mèt jwe jan w vle. Paske mwen pa deside fè chanjman malgre gen moun sou ban. Mwen pa stil mayengwen k ap pran woulib souvan. M ap sipòte w, ede w, paske bebe mwen pa vle chanje w. Depi lè n fèk rankontre plezi m cheri se te genyen w. Mwen vle nan vi m, dayè ou konnen kijan mwen renmen w. Pou ou mwen konn arive pèdi tèt mwen, jouk mwen pa saj e mwen afwonte tout bagay koz nou pa gon lanmou pasaje. Si w pa kwè m chouchou jis mete m aleprèv w ap wè. Je t'aime pa m nan tèlman lou, li ta merite pou leve altè. Lè moral mwen bese, mwen vle pran pawòl ou pou ranfò m. Se vre ou bèl, ou entelijant, met sou li ou anfòm. Pa gen gason sou tè a ki pa ta renmen posede w. Pou mwen, tout defo w se kalite tèlman mwen obsede. Malgre distans dèfwa, lanmou konn mande m pi prè w. Pou ou m ap deklame sansès pran san w tande ti kè. Lè m di w je t'aime baby, se pa pou bèl pwezi. Mwen vle avè w nèt ale, se pa pou bèl plezi. Mwen vle ou nan vi mwen, jouk lavi mwen fini. Mwen vle avè w chouchou an mwen, pou tout lavi mwen. Mwen vle la pou m korije w, fè w bliye tout vye mès ou. Mwen vle soutni w pi devan tankou baton vyeyès ou. Mwen vle toujou la malgre figi w kòmanse fè pli. Pi gwo rèv mwen se wè w k ap di m s on bon mari. Paske, menm jan m wè w an sante a, se konsa tou m imajine w ak yon maladi. Menm jan m wè w anfòm epi bèl, se konsa tou m imajine w aprè yon aksidan. Kòman w ap ye? Si w paralize oubyen sikatrize, si w malad pèd konesans w ap sal kò w, kwè m m ap toujou renmen w, se ou m vle se pa kò w. Se tankou yon kansè nan lespri m ou sikatrize, menm si tout moun ba w do, bebe sou mwen w kab toujou konte. Malgre m se lòm mwen pa Bondye, m ap toujou la pou m enpeche w plenyen ni kriye. Si jamè sa ta fèt, bebe ak ke chemiz mwen m ap siye w. Lè m di w je t'aime baby, se pa pou bèl pwezi. Mwen vle avè w nèt ale, se pa pou bèl plezi. Mwen vle ou nan vi mwen, jouk lavi mwen fini. Mwen vle avè w chouchou an mwen, pou tout lavi mwen. Malgre diskisyon e ou pa konprann mwen dèfwa, franchman, sa p ap enpeche m renmen w. Menm si nou pa ta pale pandan plizyè mwa, franchman sa p ap enpeche mwen renmen w. Mwen defini non w an akwostich, tande bebe. M, ma vie ma moitié. A, avec toi je me sens heureux. R, respect c'est le symbole de notre amour. I, impossible de vivre sans toi. E, embellir ta vie c'est mon grand rêve. E, egoyis mwen ta ye si m pa ta di w mwen renmen w. S, san ou menm lavi m pa gen sans. T, ti bebe ou mèt fè mwen prizonye w. H, héritière du royaume de mon cœur. E, èske si nou ta kite n ap ka viv san lòt? R, rèv mwen se tande w k ap rele m mari w. Lè m di w je t'aime baby, se pa pou bèl pwezi. Mwen vle avè w nèt ale, se pa pou bèl plezi. Mwen vle ou nan vi mwen, jouk lavi mwen fini. Mwen vle avè w chouchou an mwen, pou tout lavi mwen. Oh, oh, oh.